Bonswa tout fan enfòmasyon sante yo, kòman nou ye? Jodi a mwen pote yon solisyon pou medam ki gen ti pwoblèm sou po yo, ki se vergeture, tout moun konnen sou non mak pitit. Avan nou kòmanse avèk videyo a, m ap mande pou nou abone ak chèn YouTube la, pou nou klike sou ti klòch la pou nou pa pèdi pyès videyo. Jodi a nou vin pale nou de yon tretman ki fèt avèk lalwa epi lwil oliv ki trè trè natirèl. Gen anpil moun ki gen mak pitit la sou po yo, gen gason ki genyen l tou. Gen moun ki genyen ki leve sou tete yo, gen ki leve bò fès yo, gen ki leve nan vant yo. Le pli souvan, lè l leve nan vant moun nan, se moun sitou ki fè timoun deja. W ap wè yon fi ki fè timoun deja, li plen mak pitit sou vant li. Li gen nan kwis li, li gen bò dèyè l, li gen sou tete l tou. Kisa w ap bezwen? M te gentan di nou deja n ap bezwen yon fèy lalwa epi n ap bezwen yon ti lwil doliv, e pa anpil. Kòman nou pral prepare l? W ap pran lalwa a, w ap lave l dabò. W ap lave lalwa a dabò, w ap kale l. W ap kale lalwa a, w ap mete l nan yon bòl, w ap retire tout, tout jèl lalwa a. W ap retire tout jèl lalwa a, w ap mete l nan yon bòl. Kòman w ap prepare l? M pral di nou kòman n ap fè preparasyon sa. Gen moun ki gen miksè, w ap pran lalwa, w ap koupe l. W ap koupe l piti, ou konprann jan m di w ap koupe lalwa a, epi n ap mete l nan miksè a. N ap fin mete l nan miksè a, n ap ajoute yon ti lwil doliv ladan l. Lwil oliv, tout moun konnen. Si yon moun ta gen yon ti lwil zanmann tou, ou ka toujou ajoute l ladan l. Ou ka mete lwil oliv ou lwil zanmann. Ou pa bezwen mete tou lè de. Nou konprann sa m di a, ou ka mete lwil oliv oubyen lwil zanmann. Kisa w ap fè? Lè ou fin blende sa yo, konsa tou si ou pa gen blendè, ou ka toujou bat yo ansanm. Gen moun ki pa gen blendè, ou ka toujou bat lalwa ansanm. Ou bat lalwa, ou bat lalwa, epi ou ajoute ti lwil doliv la ladan. Lè ou fin ajoute lwil doliv la ladan, li vin fè yon mas. Tout moun konn sa, ou vin fè yon mas, lè l vin fè yon mas la, kòman ou pral itilize l kounya? Se kòman ou pral itilize l kounya? Kisa w ap fè? W ap fin benyen dabò, w ap fin benyen dabò, w ap pase l sou ou 2 fwa pa jou. W ap pase l 2 fwa pa jou, kote ou gen mak pitit yo. Men l pa ka rete, ou pa fè anpil paske li ka konsève pou 2 jou. W ap mete l yon kote ki fre, w ap mete l yon kote ki fre oubyen nan frijidè, ou gen frijidè tou, ou mete l nan frijidè, chak ou fin benyen, w ap pase mas la. Mas ou te fè avèk lalwa ki trè natirèl, ansanm avèk lwil doliv la, w ap pase l sou mak pitit yo, men w ap itilize l 2 fwa pa jou. Lè w fin itilize l konsa, ou p ap jwenn solisyon touswit. W ap jwenn rezilta, se nan 2 mwa. W ap jwenn rezilta nan 2 mwa. Disi 2 mwa ou sipoze jwenn rezilta. Lè konsa ou fin pase l, men piga nou rate jou. Pou m byen di nou, gen moun ki ka ekri mwen ki di, Enfòmasyon sante, m te pase l, m pa jwenn rezilta. Non. Lè w ap pase yon tretman, se yon tretman w ap fè. Ou konprann sa m di w la, se yon tretman w ap fè. Lè w ap fè yon tretman konsa, ou sipoze pa sote jou silvouplè. Tande byen sa m di a wi, nou pa sipoze sote jou. Pa egzanp, mwen fin benyen, m di m ap pase l 2 fwa pa jou, m fin benyen nan maten, avan m sòti, li p ap pwoblèm, m ka toujou pase l sou po m avan m sòti, mwen pase l tout kote m gen mak pitit sou po m yo. Whatever kote m gen mak pitit yo. Tretman sa mwen ba nou an, li bon pou gason tou. Gen anpil gason ki gen mak pitit, wi mwen viv sa, gen anpil gason, sitou gen gason ki gen lè y ap gwosi, gason k ap pran pwa yo sitou. Nou konn sa m di a, gason k ap pran pwa yo, nou gen l bò kwis nou. Gen gason ki gen l bò dèyè yo, gen anpil gason ki gen l bò dèyè, li bon pou gason tou. Tretman sa trè trè bon. Pou m byen di w mwen fè l deja, li ban m rezilta. Tretman vrèman vrèman bon. Anpil moun fè l deja, anpil moun yo t ap mande m tretman, yo toujou ekri m, enfòmasyon sante, m gen anpil mak pitit k ap leve sou vant mwen, k ap leve sou po m, bagay sa yo, kòman w ka pote yon videyo pou mwen? Se konsa m al panse, mwen fè rechèch la, mwen pote ti videyo sa pou nou. Mwen pote ti videyo sa pou nou, tout moun, mwen ta renmen tout moun k ap li videyo a, k ap wè videyo a, pou yo abòne ak chèn YouTube la. Pou yo abòne ak chèn YouTube la, tout moun ki poko fè sa, m ap mande nou pou nou abòne avèk chanèl YouTube la. Lè nou fin abòne ak chanèl YouTube la, n ap ban m yon like, n ap ban m yon like, n ap ban m yon pataj. Lè nou fin ban m yon pataj, tout moun ki te renmen videyo a, n ap ekri yon kòmantè kite pou mwen anba videyo a. Si w ta renmen pou m pote yon lòt videyo pou ou, w ap jis ekri kòmantè anba paj la, epi mwen m ap pote yon lòt videyo pou ou. Se te zanmi nou, Enfòmasyon sou Sante, mwen renmen nou anpil, pa bliye abòne ak chanèl YouTube la pou nou jwenn yon lòt videyo. Mèsi.